Nan videyo jodi a, mwen pral montre w kòman pou fè si w gen yon ti biznis nan Brezil, yo ta egzije w emèt nòt fiskal, mwen pral montre w kòman pou fè l, pou retire l san w pa bezwen ale kay yon kontab. Bonjou, bonswa tout moun, se Saint Louis Les ki antre lakay ou pou yon nouvo videyo ankò. Donk, nan videyo jodi a, jan m anonse l lan, donk mwen pral montre w kòman pou fè si w gen egzijans nan pou ti biznis ou genyen pou emèt nòt fiskal, mwen pral montre w kòman pou fè sa trè rapidman. Ann swiv mwen jiska lafen. Ok, nou prale, men premye sa w ap gen pou fè, ou menm ou sipoze anrejistre sou sistèm nan ke nou pral montre w la. Donk pou anrejistre sou sistèm nan li trè senp, ou kapab ale nan meri kote w ap viv la, nan vil w ap viv la, kote w te anrejistre biznis ou a, ou kapab ale nan meri a, nan sal komès la, ou kapab antre ladan, epi w ap jis di yo ke ou gen egzijans pou emèt nòt fiskal pou ti biznis ou an, epi y ap anrejistre w sou sistèm nan san pwoblèm, san ou pa bezwen pran yon kontab ki pou fè sa pou peye l pou ou. Donk, si toutfwa ou gen mwayen an, bon, tanpi, men, donk, si ou pa gen mwayen an, donk, jis ale nan meri a, epi y ap regle tout bagay yo pou ou nan sal komèsyal la. Ok, nou prale, kisa w pral fè? Ou prale sou Google, jan w wè m nan la, ou prale sou Google, epi w ap tape www pwen www pwen nfs tirè e pwen net. Lè w klike sou, lè w fin tape l, w ap klike sou Enter. Ok, l ap afiche tablo sa ba ou. PM fiskal. Donk, se PM fiscal nan lang pòtigè a. Ok, m panse ou konnen deja paske w ap viv nan Brezil. Ti videyo sa espesyalman pou moun k ap viv nan Brezil. Donk, otomatikman ou fin antre sou sistèm nan konsa. Donk, la ou prale mete CPF ou oubyen CNPJ. Pou moun ki pako konnen, CNPJ a se nimewo ki idantifye biznis ou an. La se senha, senha se nimewo modpas la. Nimewo modpas sa, se nan lè yo fin anrejistre w, se lè sa y ap ba ou l. Y ap anrejistre w sou sistèm nan epi y ap jenere yon modpas pou ou, pou w kapab itilize. Donk, mwen pral konekte ansanm avèk kont mwen an epi n ap retounen. Donk, jan nou kapab wè, mwen konekte la sou kont mwen an. Enben, kisa w ap gen pou fè? Ou prale la anlè a, kote k make nòt fiskal la, epi pandan w sèlman mete kisè a sou li, epi l ap parèt, l ap parèt ti kazye sa ba ou, oubyen m te ka di ti fenèt sa ba ou, epi w ap klike sou emissão. Ok. Donk, lè ou fin klike sou emissão, donk l ap afiche tablo sa ba ou. Donk, tablo sa, se tout enfòmasyon biznis ou an, ke l gen ladan nan premye pati a. Ok, w ap desann pli ba. Ok, lè w desann pi ba, enben kisa w ap fè? Men premye sa ou menm w ap gen pou fè. Donk, ou prale la, pou konpayi ou pral emèt nòt fiskal la, w ap mete nimewo CNPJ la la. CNPJ, pa bliye ankò, m te di w se nimewo biznis konpayi a. Ok, w ap emèt, w ap mete l la. Ok, mwen m pral mete nimewo biznis moun nan, nimewo konpayi a. Ok, 17 08, epi 17 08 86 1 2 3 1 70. Ok. Wè li, li deja afiche tout done konpayi a ban mwen. Pou konpayi ke m bezwen mete, m bezwen emèt nòt fiskal la, otomatikman mwen fin mete nimewo biznis lan, l ap deja monte ban mwen. Ok, kounye a n ap desann pli ba, jis pou nou kapab fin ranpli fòm nan. Ok. Donk, kote ou wè ki make lokal la, la li genyen yon kòd y ap ba ou. Kòd la, se kòd vil la, kote ke ou ye a. Ok, kòd minisipalite a, y ap ba ou. Mwen menm nan vil la, kòd vil pa m nan, se 8311. Ok, wè li. Si m ta avanse l pou ou, l ap deja pran kote ke m ye. Ok, m pa wè li, li tou deja di m se São Bento do Sul. Wè, otomatikman m mete l, epi mwen fè rechèch la, li tou ban mwen pou ki vil. Ok, n ap kontinye. Ok, wè la, w ap mete, ou pral klike sou li, jis pou kapab pran, pou ki pati, pou kapab chwazi pou ki pati ke w ap emèt nòt fiskal sa. Donk, mwen menm pou pati pa m nan, se sa, se pèyman. La, kote nou wè ki make deskripsyon sèvis la, fòk nou dekri pou ki sèvis epi pou ki mwa, èske se, sa pral depan de ki tip de, kòman ou menm ou emèt nòt fiskal. Èske se chak mwa ou emèt li, se lè w fin travay pou mwa a ke yo peye w, oubyen se chak semèn, oubyen se chak kenzèn. Donk, w ap dekri poukisa w ap emèt nòt fiskal la. Donk, mwen menm pou ka pa m nan, se promotion de vente. Ok, m ap ekri poukisa. Lè w fin, premyeman, lè w fin mete poukisa y ap peye w kòb la, poukisa w ap emèt nòt fiskal la, w ap tou di pou ki mwa. Pa egzanp, si se chak mwa, donk w ap di pou ki mwa egzakteman w ap emèt li. Donk si se pou semèn oubyen w ap di pou peryòd la, pou ki peryòd. Donk mwen menm etanke nòt pa m nan se pou senkyèm mwa m ap emèt li, donk m ap tou mete pou senkyèm mwa, ok. A di referans lan se pou ki mwa egzakteman. Wè li? Senkyèm mwa 2020. Dakò? Epi n ap avanse. La, ou pral mete pou ki valè, w ap mete valè a. Ok, nou fin mete l. Osito ke nou fin mete l, w ap desann pli ba. Lè w fin mete kantite kòb la, w ap klike sou sovgade. Ok, w ap sovgade l. Donk, lè ou fin klike sou li konsa, ou prale anba la nan kwen an, w ap di, w ap klike sou Emitir. Ou klike yon premye fwa, l ap afiche ba ou konsa, ou kapab refè yon ti lekti de li. Ok, epi w ap klike sou yon dezyèm fwa sou Emitir. Kounye a, kisa w ap gen pou fè lè w fin klike sou li konsa, lè w fin fè l konsa? Ok, yo di w ke ou deja fè l avèk siksè. An pasan, li gon bagay mwen vle moutre w. Wè li la, li deja di ke mwen menm, mwen emèt 6, 7 nòt fiskal deja. Nimewo 7 ke sa a ye. Wè li? Trè, trè enpòtan. Ou tou klike la. Wè la, si toutfwa m bezwen voye l pa email bay moun nan, m tou mete l la. Wè li, m tou klike sou li, epi m tou adisyone email m ap voye l bay la. Pa bliye la, l ap deja monte email pa m nan, e l ap ale dirèkteman sou email mwen an. Wè li, email sa a deja anrejistre. Donk si toutfwa m bezwen voye l pa email bay moun nan. Ok, n ap mete email la, email konpayi an, moun ki responsab yo. Ok, osito ke nou fin mete l konsa, ebyen nou di anvwaye. Lè nou fin, malgre nou fin di anvwaye, si nou vle, nou kapab toujou ale la, nou sovgade l sou machin nou. Nou kapab toujou enprime l pou nou gen yonn, konsa tou nou kapab toujou download li. Nan mwen, n ap download li pou ou menm ou kapab wè ki fòm li prezante. Wè li? Men li. Men nòt fiskal nou an. Li deja ok. Donk nou jis kapab voye l, kòm nou deja voye l pa email, si nou vle, nou kapab voye l pa WhatsApp, voye l pa jan nou vle, bay konpayi ankò. Epi tout bagay fini pou yo peye nou lajan nou. San nou pa peye yon goud, san nou pa depanse yon goud. Donk, se te Saint Louis Les, mèsi difè ke ou te gade videyo a jiska lafen, e si toutfwa ou te apresye l, oubyen si ou apresye travay la, donk kite yon like, kite yon kòmantè, e si toutfwa ou gen yon bagay ke ou ta vle nou amelyore tou, kite nan kòmantè pou nou, kòmante l, di nou kisa ou ta renmen nou chanje, oubyen kisa ou ta renmen nou fè anplis, oubyen kisa nou ta sipoze korije. Mèsi, bye bye, a la pwochèn, se te Saint Louis.